Bonswa, bonswa tout moun ki sou rezo sosyo yo, ki pral tande nou sou Facebook, ki pral tande nou sou TikTok, ki pral tande nou sou WhatsApp. Aktyèlman la, nou an dirèk depi mache Forè Dèpen nan biwo Kazèk Emmanuel, ki se youn nan manm kazèk nan seksyon kominal sa a. Donk, vi ke avèk sitiyasyon an, nou menm jounalis, nou rann nou nan biwo l pou nou fè yon ti koze avè l. N ap di bonswa avèk Kazèk Pierre Emmanuel. Bonswa. Donk, pa rapò avèk tan ki pase a, kisa nou ka di, ki bilan ki genyen pou wout nasyonal la, kòman sa ye? Monchè, se yon plezi pou mwen, e se yon plezi pou nou menm tou ki vizite biwo Kazèk la. E komin Fòvèyèt gen anpil difikilte la. Ki difikilte? Paske wout la koupe depi Fon Parisyen pou rive Toman, rive nan Galèt la, nou tout moun konnen kouman Fòvèyèt ye. Anpil moun, dapre bilan pasyèl, anpil moun gen gentan pèdi lavi yo la a, machin ale, epi wout la koupe sot depi Fon Parisyen pou rive Tyòt. Sa di peyi a bloke nèt nan men nou. Donk, nan ka sa, èske nou pa ta ka mete moun ame pou ta ranje wout la? Èske sa pa ta kapab posib? Wi, li posib pou nou ta fè sa, men tèlman gen grangou nan peyi a, pou pa gen kapasite pou otorite lokal yo, tankou mwen menm ki kazèk, m pa gen anyen nan men m, fò moun nan p ap vin travay, menm si nou ta gen volonte pou nou ta bay moun pase men nan wout la, fò nou ta gen manje pou yo ba yo, nou pa gen anyen. Ou konprann, pa gen anyen nan men nou, te deja gen grangou, ou konprann, jaden moun yo poko bon, se yon pwoblèm, nou poko ka mete moun nan wout la. Donk, sa ou vle pale de wout segondè, men wout prensipal la, m pa rete kwè moun a men ka ranje wout prensipal ki sòti Fon Parizyen pou rive jiska Tyòt. Moun a men pa t ap kapab, men nou te gen dwa fè mannèv pou wè si nou ta fè kèk machin pase pou al sove lavi moun Pòtoprens tou, e sove lavi peyizan tou, paske tout bagay bloke nèt, nèt, nèt. Donk sa vle di pou moun yo avitaye yo nan manje ki konn sòti Pòtoprens, kòman sa ye pou le moman la, e pou pwodui yo ki konn pase desann, èske jaden peyizan yo. Manje ki konn sòti Pòtoprens pa gen machin, bon si pa gen machin kot manje ap sòti? Si pa gen machin tou, si pa gen wout, kote manje ap sòti pou desann Pòtoprens? Pa gen bagay konsa ditou, ditou, ditou. Donk, nan ka sa a, sa konplike pou moun ki ap viv nan seksyon kominal Fonvèrèt. Donk, antanka pou mache Forè kote biwo a ye menm, ki bilan ou gen pou mache Forè, sitou avèk sa ou prezante nou an la a? Bon, bilan Forè pa tèlman grav. Sèl bagay se kay la ki inonde. Kay moun Forè Dèpen yo. Tout kay pran dlo nèt, anpil machandiz pèdi. Donk, pou moun ki te vin nan mache a yo, sa.